Ayiti cheri, m ateri. Yeah. Fòk ou fonse, vanse. Pa gen sou moun pou konte. Menm si w pran kou pa kriye. Yon jou kanmenm w ap briye. Men nan machwè w ap plenyen. Ou pa kwè w ap genyen. Fòk ou lite pou mennen. Pou jwenn sa ou bezwen. Genyen k ap di w stipid. Lè sa fò w entrepid. Chwazi Bondye pou gid. Pa kite tèt ou vid. Men chalalou s on fado. Ou monte lesyèl pa do. Fòk ou kenbe tèt ou wo. Demen w a va jwenn bravo. Sa fè lontan n ap mache. Gade jodi a n rive. Fòk ou fonse, vanse. Pa gen sou moun pou konte. Menm si w pran kou pa kriye. Yon jou kanmenm w ap briye. Men nan machwè w ap plenyen. Ou pa kwè w ap genyen. Fòk ou lite. Sondy, vin pale w, sa k ap fèt? Di m non, kòman w ye? Tann dat m pa wè w. Ou pa ka di m ou byen Sondy, jan ti figi w fennen la, ou tankou moun ki pa manje depi maten. Ou pa ka di m ou byen Sondy, kòman w fè byen? Epi tou, ann pale bagay serye, jan w grangou a la, sa w panse si n fè yon vire dèyè a la, ou bon pou vye kraze, m ap ba w 500 goud. Nan peryòd difisil sa, ou pa ka di m yon kraze koute 1000 goud. N ap vire dèyè a, m ap ba w 500 goud, w ap byen jwenn li pou manje. Oubyen n ap antann nou sa w panse. Sa vle di, si w santi w entimide avèk inifòm nan, ann pran yon randevou pita la epi m ba w pou w ban m vye kraze a, m ba w 500 goud ou. Tout bagay kòrèk. Sa w ap fè a la ou pa menm bezwen fè l, ou p ap entimide m. Granm maten sa, ou pa fouti di m e pa pou kòb lekòl yo voye w tounen. Ou pa bezwen fè wout sèvi kòlè mache, ann ale. Tann dat m ap mande w yon vye kraze, ou pa janm vle bay li. Si w te bay li lè konsa, pòch ou t ap bèl. Sa manzè panse l ye, yon pitit malere w ye. Y ap ofri w monnen, w ap fè makak. A! Kisa? M pa konprann ou. Ki radòt tenten w ap vin pale m la a? Ou genlè pa pale kreyòl. Lajan m pou kale men sa m di w. M pa fout konprann kisa w ap fout vin di m la a mwen menm. Tande pa fout fè sòt ou kontra lespri m tande. Bonswa pitit fi m cheri, kòman w ye? M anfòm wi, sa w genyen w ap fè Ah tout lasite bòn jounen moun yo ap pede fè m pale anpil mwen menm m pa ka nan pale anpil mwen menm. Ou konnen w pa ka fè move san, ou pa oblije ap pale anpil non. Ou kwè pitit? Oh, pitit fi m. Poukisa tèt antèman sa a? Kòman w fè tris konsa? Sa w genyen? Ah papa, pito e te antèman ki te genyen pou sitiyasyon sa n ap viv la. Paske de nos jours, lè w rive nan yon antèman, si w pa di yon moun se antèman yo p ap konnen, paske se tankou yon fèt. Mwen m pa wè plas mwen nan mond sa. M pa wè kisa m ka itil nan mond sa ankò. Franchman m pa anvi viv nan mond sa ankò. Ban m fon chita. Vin chita la. Pitit fi m. Madan James. Kòman w ye cheri? Poukisa w reponn konsa? Bon, kisa k pwoblèm nan la a? Wi, m konnen sa k te rive a, manman m te pale lèd avè w, men se pa yon rezon pou pale avè m konsa, cheri. Kwè m di w deja parapò avèk sa k te rive a, sa p ap rive ankò. Madanm sa a tèlman jalou, se yon bagay grav menn. Tèt chaje, apre sa kòman w renmen? Enben apa nou la, n ap debat sè mwen. Enben, pito sa wi. Ou fon pase. Ki bò? Kot pitit gason w? An, apa jenn gason an dèyè a? Tout lasent e bòn jounen chita nan telefòn ap pale avèk pil fanm. Pitit fi m, m konnen bagay yo difisil e m konnen bagay yo di, yo vrèman di. Men youn nan bagay m vle w konnen, sè ke moun ki gen rèv pa panse konsa. Moun ki gen rèv pa panse a mete fen a vi yo. Se vre bagay yo kapab difisil. Nou kapab ap travèse yon peryòd difisil, men nou pa ka abandone konsa. Lavi se yon lit li ye. M vle w konnen ke lavi se yon konba. Ou pa ka reyisi san w pa lite. Deja menm nan peyi n ap viv la, li mande pou nou konbat. E tout moun k ap viv, tout moun ki vle rete vivan yo oblije lite. Bagay yo kapab difisil se vre, men moun ki gen rèv, yo pa bese lè bra. Dayè menm mwen menm lè m pran lari a, se pa dous bagay yo dous pou mwen. Ou konprann, menm lè m mete yon bokit sou tèt mwen m al vann dlo, men m gen bak 1, m gen bak 2 m nan pòch mwen, ou konprann li dous. Moun ap ranse avè w, moun ki pa menm petèt fè elemantè 2 ap betize avè w. Men w asepte soufrans yo, w asepte yo paske m gon pitit fi, fò w manje, fò w bwè, fò w al lekòl. Tout jan w wè bagay yo ye la, si nou te rete la m pa t sòti yo t ap pi di. Youn nan bagay m vle w panse, se ke moun ki gen rèv pa panse jan w ap panse a. Ou pa ka met yon tèm avèk vi w. Ou janm tande mò yo retounen pou yo di rèv yo tounen yon reyalite? Ou janm tande sa? M poko janm tande yon moun ki mouri retounen pou l di ah rèv mwen yo reyalize nan tonbo kote l ye a. Ou pa bezwen pè non manmi Ketly. Liliana, ou konnen, ou konnen se ou menm ki lakoz bagay sa? M pa fin renmen lè w ap di m sa manmi. Ou pa ka fiyanse avèk yon nèg epi pou tout lasent e bòn jounen pou w chita nan telefòn avèk jenn fanm. Ou pa bezwen pè. Ban m rive kote l dèyè a. Pa fè move san tande cheri, ou konnen m renmen w. Dakò cheri. M ta swete sa. Sa vle di si w gen rèv ou fòk ou lite pou li. Pa kite pwoblèm lavi, difikilte ke w ap rankontre pou yo fè w vle abandone lavi si fasilman. Non. Fòk ou lite ma fille. Fòk ou lite paske lavi se yon konba. Gen moun malgre fòtin, malgre lajan ke yo genyen, malgre yo kapab peye dè milya de dola, men pa anpeche ke yo mouri pou sa. E yo ta byen renmen rete vivan. Sa vle di ti bout souf ke ou genyen an fò ba l anpil enpòtans. Pa vle abandone pou nenpòt bagay. Ou konprann mwen ma fille? Dakò pitit fi m. Ale non, al retire inifòm nan sou ou. Dakò, mèsi bokou papa. Pa gen pwoblèm pitit fi m. Non cheri, m ap jere sa. Dayè se ou menm ki te di m e w ap vin lakay la pito pase nan otèl la pou mwens depans bagay sa yo. Men poukisa w ap fè sa? An pasan, moman n te pase a te fòmidab. Donk, fò n pase yon moman konsa ankò. E pa a James w ap pale kounya, e a madan James.